Bonjou, bonswa fanatik mwen yo. Mwen te ap fè yon videyo pou nou, mwen t ap pale nou de kijan pou yon moun pase esperyans nan travay, men telefòn mwen te vin arive dichaj, mwen pa t gentan fin fè videyo an. Pase gen anpil bagay mwen te sipoze di nou nan videyo an, men mwen pa t gentan jwenn chans pou m te di nou rès bagay mwen te genyen pou m di nou an. Wi, sa vle di ke de esperyans nan travay lan, kijan pou yon moun pase esperyans nan travay, si esperyans lan li menm se pou yon mwa ki se 30 jou, oubyen si li se pou 3 mwa ki se 90 jou. Ebyen sa vle di nan videyo an, gen anpil bagay mwen potko fin esplike nou, ebyen kounya m ap kapab fin ranpli videyo an pou nou nèt, pou nou kapab konprann tout sa pou nou fè ak tout sa pou nou pa fè. Yon lòt bagay ankò, anpil prekosyon pou nou pran, se lè ke nou fenk rantre nan yon travay n ap bay atestad. Pase dè pafwa gen anpil moun, moun nan mèt fè yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, li p ap travay, depi l rantre nan yon travay, se lè sa li gen tout bagay nèt nèt pou l fè. Se lè sa li gen anpil delijans pou l fè, avèk sa li menm, moun sa w ap deja pa pase esperyans. Poukisa? Pase toutan ke ou rantre nan yon travay, epi se atestad w ap bay, ou gon pakèt bagay pou fè, ebyen travay lan li menm l ap deja wè ou menm, ou pa sou travay, li p ap kenbe w prèske, li p ap kenbe w. Li p ap ba w opòtinite an pase l ap wè ke ou pa sou travay. Pase dè pafwa lè anpil Ayisyen yo rantre nan yon travay, epi yo kòmanse ap bay atestad. Yo poko menm gen 15 jou nan travay lan, se lè sa yo te gentan malad, moun nan kapab gen yon ti fyèv, oubyen si moun nan gen yon ti kò fè mal, li mal dòmi, epi moun nan gentan kouri l al lopital, pase yo ap ba l atestad. Ebyen, depi ke w fenk rantre nan yon travay, se konsa ou konnen ou pral reyaji, ebyen ou menm ou deja pa pase esperyans nan travay sa. Sa vle di, se anpil pridan sa pou nou fè, e ke tou lè ke ou rantre nan yon travay, ou wè tout moun ap danse, tout ansyen ki nan travay lan ap danse sou 2 pye, sou 2 pye, ou menm ou pa ka nan danse sou 2 pye, ou menm w ap oblije danse sou yon sèl pye. Piga ou danse sou 2 pye, poukisa? Pase chèf lan li menm li p ap wè ansyen an ki nan travay la. Chèf lan li menm li p ap wè ansyen an, se ou menm ki nèf, se ou menm l ap gade, se ou menm l ap veye, e dè pafwa ou menm ou ka panse pa gen kamera, men tout zye sou ou, tout zye sou ou. E ankò tou, depi ou gen yon bagay pou al fè, kit ou te ansyen nan yon travay, kit ou te nèf nan yon travay, toujou mete sure ke ou a viza nan travay lan. Lè w a viza, sa vle di ou di chèf travay lan, bon, jodi an m p ap la non, m pral fè tèl bagay, m pral fè tèl bagay. Depi se pa lopital ou pwale, ou sipoze a viza avan ke ou sòti. Avèk sa pou konnen si ke w ap jwenn pèmis lan oubyen si w p ap jwenn li. Pase gen anpil bagay ou kapab bezwen al fè, se bagay pa w pèsonèl yo ye, e nan jou an ou bezwen al fè l lan, se kapab tou gen anpil anpil sèvis yo pa kapab ba w jou an, yo di w ebyen an nou fè l nan yon lòt jou. Oubyen tanpri fè l yon lòt jou pase gen anpil sèvis, anpil sèvis, nou p ap kapab ba libere jou sa pou ou. Ebyen ou menm, ou menm jis ki bezwen konnen tout bagay sa yo, ou menm ki bezwen pase esperyans nan travay, ou menm ki bezwen travay Brezil, ou menm ki bezwen rete Brezil, tankou pou jwenn yon seri de opòtinite, ebyen prensip sa yo li menm ou sipoze genyen yo. Ou sipoze kenbe yo nan tèt ou, avèk sa pou kapab pase esperyans nan travay Brezil. Pase nan videyo an mwen di nou sa deja, se pa yon bagay ki difisil li ye, men li genyen anpil, anpil, anpil taktik. Poukisa? Pase ou menm si ke ou pa konnen taktik yo, si ke ou menm ou pa konnen tout sa w gen pou fè ak tout sa w gen pou w al fè, ebyen ou menm w ap pase nan travay Brezil tankou se lapli. W ap pase nan sa yo p ap kenbe w, w ap pase nan sa yo p ap kenbe w. Poukisa? Pase ou pa genyen ankenn prensip de travay. Li trè enpòtan, li trè enpòtan pou kapab genyen prensip travay Brezil. Sa vle di ou menm ki Brezil, ou menm ki poko Brezil, ou menm ki gen pou vin Brezil, si ke ou gade videyo sa, w ap kapab genyen tout prensip yo nan tèt ou avan ke ou vini Brezil. Ebyen ok, mèsi, nou pral kontinye videyo an nan lòt premye bout mwen te fè an, dakò, babay, ok. Bonjou, bonswa fanatik mwen yo, sa pral depan de lè nou pral gade videyo an. Jodi an mwen vin esplike nou kijan yon moun kapab pase esperyans nan travay Brezil. Si w se yon moun ki la deja oubyen si w se yon moun ki nouvo, si ke w gade videyo an wap konnen tout sa pou fè ak tout sa pou pa fè pou kapab pase esperyans nan travay Brezil. Men avan ke nou rantre nan videyo an, mwen remèsye nou anpil, nou tout ki toujou sipòte, ki toujou abòne, ki toujou kite yon kòmantè, mwen remèsye nou anpil, anpil, anpil pou sa. Ebyen kounya nou pral rantre nan videyo an, kijan yon moun kapab pase esperyans nan travay? Premyèman, sa vle di lè ke yon moun ou rantre nan yon travay depi se travay kanè siyen, gen konpayi ki konn siyen kanè w pou 3 mwa, 3 mwa esperyans, gen konpayi ki siyen kanè w pou yon mwa esperyans. Sa vle di 3 mwa se 90 jou, yon mwa se 30 jou. Sa vle di ou menm, kounya balon an nan pye w pou kapab pase esperyans sa. Men èske se yon bagay ki difisil anpil pou moun pase esperyans nan travay isit Brezil? Non, se pa yon bagay ki difisil. Men an menm tan, fòk ou fè anpil, anpil, anpil pridan pase li pa difisil men li gen anpil taktik ladann. Sa vle di, toujou mete nan tèt ou lè ke w rantre nan yon travay, pou konnen se travay ou vin travay. Ou pa vin jwe, ni ou pa vin pale ansanm avèk moun. Pase premyèman, depi ke w rantre nan travay lan, anpil blan pral kole sou ou, yo pral vle pou yo konnen tout atitid ou, yo pral vle pou yo ap bay blag avè w, menm si w ap travay, yo pral vle pou yo vin kote w, pou yo ap pale chwi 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 nan zòrèy ou. Ebyen ou menm, si ke ou menm ou pran aplodisman nan sa, ou kontan w ap pale ansanm avè yo, ebyen ou menm ou deja pa pase esperyans. Poukisa? Sa vle di, chèf lan li menm oubyen encarregado lan li menm, li pa pral wè moun k al pale avè w nan zòrèy lan. Men l ap wè ou menm ki pote atansyon nan sa ke moun nan ap di w lan, nan blag moun nan ap ba ou an, epi ou menm w ap bay ti ri anba anba. Ebyen, chèf lan li menm se sa l ap gade. E yon lòt bagay ankò tou, toujou konnen ke moun ki ap moutre w pou fè sa w ap fè an, se yon gwo èlmi li ye pou ou. W ap sezi tande sa? O! Kijan fè e li menm k ap moutre m, kijan l pral fè yon èlmi pou mwen? Wi. Poukisa? Dèpafwa moun nan ap moutre w fè bagay lan, men moun nan pa renmen fòm tèt ou. Konnya ou menm ou pral sezi, sa vle di, moun nan li menm li gen yon obligasyon pou l moutre w, pou l aprann ou fè sa w ap fè an. Men, pou moun nan li menm, se pa t menm ou menm li te vle, se pa t janm fòm tèt pa w li te vle bò kote l. Ebyen, moun sa li menm, ou p ap janm kapab dekouvri sa. Kijan w pral fè dekouvri sa? Ou menm tout sa w ap fè, mete tèt ou an plas, lè ke li moutre w fè yon bagay, fè sa l moutre w fè an byen. Pase nenpòt erè ki fèt, li pral di se ou menm ki fè l. Si ke gen anpil materyo oubyen sa ke w ap fè an, gen anpil ki gate, ebyen ou menm ki pa t fè l byen, ebyen li pral pote plent pou w. L ap di non, m te moutre l fè l konsa wi, m te moutre l fè l konsa, se li menm ki gate yo. Ebyen ou menm, ou deja pa nan pase esperyans. Sa vle di lè ke w rantre nan travay lan, mete cho ke sa w ap fè an pou fè l byen. Ni ke pou pa nan panse de lòt bagay, pou panse de sa ke w ap fè an. E pou toujou priye Bondye tou, pou Bondye ba w fòs avèk kouraj, pou kapab mete entèlijans ou deyò, pou kapab travay, pou kapab fè sa ke w ap fè an. Paske moun li menm k ap moutre w lan, se li menm ki pral bay bon rapò pou ou e se li menm tou ki pral bay move rapò pou ou. Yon lòt bagay ankò, sa vle di gen anpil travay ki gen kamera tout kote e gen travay tou ki pa gen kamera. E menm si ke yon travay pa gen kamera, toujou met nan tèt ou gen yon zye k ap gade w. Toujou met nan tèt ou gen yon moun k ap gade w. Poukisa? Paske tout chèf nèt zye yo sou ou. Sa k fè zye yo sou ou? Paske ou se yon moun ki nèf nan travay lan. Pou yo wè kijan ke ou mache, pou yo wè konbyen fwa w al nan banyo. Banyo an sa vle di lè w ale nan twalèt oubyen w al pipi, y ap kontwole tout bagay sa yo. Ou menm, yo kapab di w, ou pa gen pwoblèm non, jis ou si ke ou bezwen ale nan banyo, ou kapab ale, ou pa gen pwoblèm. Ok. Men ou menm, lè ke ou rantre nan yon travay, bat pou w bwè mwens dlo, pou pa bwè anpil dlo, jis pou pa ale nan banyo an chak kou chak kou, avèk sa ou p ap janm pase esperyans lan. Ebyen sa vle di jodi an se konsa m te pote ti enfòmasyon sa pou nou, e nenpòt lè m ap pote yon lòt enfòmasyon pou nou, m ap kapab ban nou plis detay kijan pou pase esperyans lan pi byen nan travay Brezil. Avèk sa, jis yon moun ki rive nan yon travay pou kapab konn tout sa pou fè. Ok, mèsi.